Se premye fwa tout full band Tile rantre. E mwen vrèman kontan. Paske youn nan bagay ki te enpòtan pou mwen, m te di ke n ap pran l peti a peti, pas a pa. M te vle ke on lè pou m gen chans pou m rantre avèk on pil timoun ki se Haitian American. Ki di, oh, nou pa janm rantre Ayiti. Gen nan yo k vin lakay m pale kreyòl. Mwen kontan paske zile a, mouvman zile a fè yo tounen lakay yo. Gen youn ki sot di m, oh, m gen 37 an, m pa janm rantre nan peyi a. Se premye fwa m rantre nan peyi a. Mwen vrèman kontan. Gongis la, li pa janm rantre Ayiti, se premye fwa m vrèman kontan. Ok, mete nou zile sou sòl la, pale nou de sware yo, epi kòman motivasyon an ye, epi. Bon, aswè a la nou gen Sen Rafayèl, demen nou gen Limonad, e le 30 nou gen Opèch, 31 nou gen Okay, premye nou gen Okay avèk Harmonik epi Klass, le 2 nou gen Jeremi, Klass avèk Zile, le 3 epi nou konnen Manman Penmba a lakay Ba Restoran, e bal Tizolye! Ok, Annie! Annie! Solo Obédience pa pale M pa vle di se pou la premyè fwa. Mèt Kafou, mèt Gran.